Lè ou pa santi w alèz nan po w, sa ka antrene yon pakèt pwoblèm pou ou. Ou gen dwa panse ke w pa ase, ou gen dwa panse ke w pa gen plas ou, epi kritik moun atenn ou pi fasilman. Men, pa gen okenn moun ki fèt ki tou santi l alèz nan po l. Oubyen si nou tout nou te fèt nou te santi n alèz nan po nou a yon moman oubyen yon lòt, nou pèdi santiman de santi nou alèz nan po nou sa. Toudmenm, li pa twò difisil, li pa twò fasil non plis, e li sètènman pa enposib pou yon moun fini pa aprann pou li vin alèz nan po li. Bonjour, je suis Louse André Cadet e sa gen kèk ane, pli presizeman kòmansman 2019, m pa t santi m alèz nan po m. M te santi ke se te bizarre. M te parèt te nice, men nan tèt mwen, m pa t santi m byen e sa te gen anpil repèkisyon sou lavi m, m ka di, paske m te konn nan yon seri de sitiyasyon kote m pa t santi m alèz, poutan m te sipoze santi m alèz. Donk, qu'est-ce que j'ai pu faire pour apprendre à me sentir à l'aise dans ma peau? Premye bagay la, mwen te aprann konn tèt mwen. Mwen te aprann konn tèt mwen e mwen te aprann apresye m. Souvan lè ou pa santi w byen nan po w, se akoz non sèlman de kritik ke moun fè w, men tou de kritik ke w ap fè tèt ou. Paske nou gen tandans panse ke se moun ki responsab le fèt ke nou pa kwè nan nou, men nou menm tou nou jwe yon gwo wòl nan sa. Paske si toutan w ap pede repete tèt ou, ah, tu es trop maigre, tu es trop moche, ce genre de choses. E se pa sèlman sa, yon pakèt lòt bagay tou, tankou lè w fin fè yon erè pou w di, oh, mwen sòt, yon bagay ke nou pa ta menm sipoze di. Donk, opinyon moun, opinyon pa n tou, gen repèkisyon sou nou. Se poutèt sa nou ta sipoze aprann konn tèt nou, aprann apresye nou. Pa sèlman gade feblès nou yo, men gade fòs nou yo tou. Aprann konnen kisa nou renmen, kisa nou renmen lakay nou, e fini pa apresye yo. La seconde chose, se pran swen aparans fizik la. Paske se ase souzestime, men se tèlman enpòtan. Pran swen aparans fizik ou pa bezwen, pa vle di fè yon pakèt ekstravagans. Pran swen aparans fizik ou se jis toujou kenbe tèt ou pwòp. Pito ou senp, men w pwòp ke ou trè sofistike epi w sal. Paske si w pwòp, menm si ou abiye senp, w ap konnen ke lè w rive yon kote, ou konnen rad ou pa sal, ou konnen ou pa gen okenn odè dezagreyab, donk ou pa pral enkyete w de kisa moun pral panse de ou menm. Donk, pran swen aparans fizik la, li enpòtan. Bwose cheve yo, pa fè menm jan avè m. Bon, si nou vle bwose cheve yo, men enpòtan se benyen, pa al yon seri de kote san benyen. Yeah, pran swen aparans fizik. Kòmsa, si ou rive yon kote e ke w ap pale avèk yon moun, ou pa pral bezwen enkyete w de odè kòporèl ou, oubyen èske w te bwose dan w maten an. W ap jis ok. La troisième chose sur laquelle il m'a fallu travailler, c'était stil mwen. Mwen te gen yon stil ki te trè eteroklit. Je m'habillais n'importe comment, ok? M te tèlman gen yon melanj de stil. Pafwa gen de moun ki te konn di, oh, c'est nice, men dans ma tête, c'était pas assez paske m potko jwenn stil ke m te vle an. E pafwa pou w santi w alèz nan po w, li ka pral mande w pou w fè yon chanjman definitif nan stil ou, nan fason w abiye, petèt nan koulè cheve w, petèt nan koup cheve w, nan fason w pale, nan fason w kanpe. Donk, alèz nan po ka mande opere yon chanjman sou pwen sa a, donk reflechi a sa. Answit, yon lòt bagay ki enpòtan tou pou ou santi w alèz nan po w, se konprann ke opinyon moun p ap janm 100 pou 100 an favè w. W ap toujou jwenn yon seri de moun ki pa apresye jan w ye, ki pa apresye fason w panse, ki pa apresye a kisa w sanble. Donk kòmanse aprann ke pafwa ou jis gen pou w pa care de opinyon lòt moun. M konnen ke ou p ap ka annik rete vre a 100 pou 100 pou w pa care de lòt moun wi, men kòmanse aksepte ke opinyon lòt moun pa ta sipoze konte twòp pou ou. Donk vwala, se te rapid. Se un petit peu un partage de mon expérience personnelle. Donk m pa doute ke gen yon pakèt lòt fason ke yon moun te ka fè pou li santi li alèz nan po l, men bon, j'ai partagé ce que je savais. Donc voilà. Merci d'avoir regardé la vidéo. On se voit lundi prochain dans les lundis de Louse.